Vwala, jodi an la nou vin bay yon mesaj ke pèp lan li menm, li ban nou pou nou bay. E ki mesaj ke li ye? E pèp lan, li di nou pou nou di Leta ayisyen ke jwèt jodi an ap gade a la se yon jwèt tout ti vis ke li ye. Yon jwèt tout ti vis se yon jwèt kote ke ou avanse men w, ou pèdi, ou rekile men w, ou pèdi, ou souke kò w mal, ou pèdi. Donk, jwèt la li tout ti vis. E evènman 6, 7, 8 yo, yo pwouve w ke nòmalman ke jodi an la se pa Leta avèk sektè dèzafè a ki mare dan no a pèp la non. Se pèp lan ki mare dan no ansanm avè yo. Donk pèp lan p ap pran dan no sèlman, l ap bay dan no tou. Mentnan, nou gen yon Leta ki entelijan, se sa m renmen. E Leta li menm sa l di, li di l p ap kontinye pran, enben, dan no nan men pèp la. Enben, pou w pa pran dan no nan men pèp la, Leta, men sa pou w fè. Men sa pou w fè. Ou wè, tout je entelijan ke w jwe yo, tout mafya ou jwe pou nou vin rich, ti mesye nan palman yo, direktè jeneral yo, senatè yo, depite yo, direktè depatmantal yo, prezidan, minis yo, nou wè tout entelijan nou jwe, tout manti nou bay, tout magouy nou fè pou nou vin milyonè, pou nou vin rich, jodi a nou pral fè menm magouy sa yo pou nou devlope peyi a. Konprann? Fè menm magouy sa pou nou devlope peyi a. Konprann? Menm magouy nou fè pou nou gen 30 bèl fanm. Konprann? 10 bèl fanm pou nou gen kay tout kote sou latè. Nou pral fè menm magouy sa pou nou devlope peyi a. E guess what? Depi nou fè menm magouy sa, pèp lan l ap depoze dan no a, nou p ap gen ka mare dan no ansanm avè l ankò, e pa vre? Enben vwala, m konnen nou entelijan. Pèp la mande m pou m te ba nou mesaj la, m ba nou mesaj lan. Menm magouy nou wè nou fè pou nou gen 30 douzèn fanm, pou nou gen 30 douzèn, 24 machin, enben dènye modèl nan tout kote lakay nou, pou nou gen kay nan 10 depatman peyi a, pou nou gen kay nan tout Etazini, Lafrans, Sendomeng. Enben nou pral fè menm magouy sa yo tou mesye, nou pral bay menm manti sa yo, nou pral jwe menm entelijans sa yo pou nou devlope Ayiti, pou nou bay mas pèp la yon souf. Hein? Nou pral fè menm bagay la mesye. M panse la, se pa yon, pèp la pa mande nou anpil bagay, se yon bagay nou abitye fè, ou konprann? Se magouy nou abitye fè magouy pou nou rich, ou konprann? Nou abitye fè magouy pou nou fè fanmi nou rich, ou konprann? Nou abitye fè magouy pou nou vòlò nan tout bagay nèt. So pèp la mande nou tanpri, menm jan a zòt, zòt fè magouy pou l kraze tout peyi nan lemonn pou l vin pou peyi l sa l ye jodi an. Enben pèp la mande nou pou nou fè menm magouy n ap fè la jodi an la. Pou nou gen 30 mennaj nan tout konsila yo, tout kote sou latè. Pèp la mande nou pou nou fè menm magouy sa, ou konprann, pou nou devlope peyi a. Dan le ka kontrè, enben, m p ap ba w manti, ap gen pwolongasyon. Nou wè 6, 7, 8, konprann? Match la gen moun ki panse l fini. Li ka fini, konsa tou l ka rekòmanse tou. Donk, aranje nou mesye, ramase pye nou. M panse pèp la pa mande nou anpil, li sèlman mande nou menm manti n ap bay pou nou vin rich yo, nèg ki nan leta yo. Menm kout gidon n ap fè, ou wè sa m di w, pou nou gen 30 madanm, pou nou gen kay, bèl kay tout kote, pou tout ti fanmi nou, pou pitit nou ap etidye pi gwo kote nan mond la. Pèp la mande nou pou nou fè menm magouy sa pou li, ou konprann, pou nou devlope peyi a. Yon seri de nèg ki soti nan lwen nan mòn nan, w ap gade malgre nèg yo nan lajan, nèg yo anvlope. Men Dye mèsi, jodi a nèg yo devlope ekonomikman. Mesye, pèp la mande nou pou nou devlope peyi a tou. Menm manti nou bay yo, menm magouy nou fè, vye kout kreyon yo, fè menm bagay sa pou nou devlope peyi a. Se pèp la ki mande m pou m di nou sa. So m ba nou mesaj la. A bon entendè, salut. Nou gen mesaj la, n ap fè menm magouy la pou n gen yon lòt bèl Ayiti. Ale, tchaw, tchaw!